Bonswa tout moun, mèsi w ap swiv seri televize Digicel Entrepreneur de l'Année ki rekonèt epi aklame kokennchenn reyalizasyon antreprenè ayisyen yo pou yo tounen de modèl pou lòt moun. Mwen se Martine Chandler. Pandan pwochen 30 minit sa yo, m ap envite nou fè konesans avèk 5 finalis nou yo nan kategori sèvis. Ane sa a, konpetisyon an te kòmanse avèk plis pase 300 moun ki te enskri nan 5 kategori nou yo, agrikilti ak anviwònman, konstriksyon, endistri, sèvis ak emèjan. Sou 300 enskri sa yo, yo te vin chwazi 85 pou patisipe nan final rejyonal yo. Epi apre, yon gwoup jij te vin seleksyone 25 ladan yo pou tounen 25 finalis nasyonal yo, sa vle di 5 finalis nan chak kategori. Aswè a, se 5 finalis nasyonal nan kategori sèvis la nou pral prezante w, pandan y ap pataje avèk nou pwòp istwa pa yo nan zafè biznis. Sektè sèvis la kouvri yon laj gam aktivite kouwè edikasyon, tourism, laswenyaj, finans, transpò, enfòmasyon teknolojik, distribisyon ak yon ekip lòt bagay. Nan anpil sans, lavi chak jou nou depann de moun sa yo k ap ban nou sèvis sa yo. E finalis nou yo aswè a montre aklè, an menm tan, enpòtans sektè a nan lavi nasyonal la, epi tou reyisit, siksè vini sèlman pou moun ki deside mete anpil jefò nan batay la. N ap kòmanse vwayaj nou jodi a nan Pòtoprens, nan komin Dèlma pli presizeman, avèk yon jèn gason ki te toujou enterese nan zafè teknoloji e ki chwazi koute lide li pou kòmanse yon biznis. Jodi a, li rive tounen pwopriyetè yon bèl biznis nan teknoloji enfòmasyon yo k ap inove nan jan de sèvis sa yo. An nou rankontre Louis Athanase k ap dirije Atalou Microsystème. Enimere pou nou kèk pwojè ke w travay sou yo, de ou twa ladan yo, epi di m poukisa pwojè sa yo enpòtan pou ou. Nan kategori pwojè ke konpayi an, ann di, reyalize ou ankò li an kou de devlopman, e m gen dwa di gen 3 pwojè depi ke nou egziste ki vrèman kòmsi mete, ann di, an evidans pifò sèvis yo isi an, ki se pwojè ayewopò lan, ok, epi pwojè OAVCT, epi avèk pwojè avèk Jerry Moura nan Anapa. E poukisa m site 3 pwojè sa yo, byen ke nou fè dot pwojè ki li menm bokou plis enteresan an tèm de monè, men se, ann di, e retonbe e sou popilasyon an, se nan kontèks sa ke m di ke yo gen plis enpòtans. Atana, jan nou konnen an, gen anpil lòt konpayi ki nan domèn teknoloji, kisa ki fè diferans pa w la? E èske w ka di nou kijan ou fè kliyan pa w yo konnen diferans sa a? E lè m t ap antre nan biznis sa a, m te konnen gen lòt zanmi, de moun ki te pase fakilte dè syans ansanm avèk mwen, ki te pase nan inivèsite teknik ansanm avèk mwen, ki te pral antre nan domèn nan tou. E diferans ki gen antre yo menm e nou menm, se ke nou pwone pou yon antrepriz de grann, avèk yon kalite de sèvis ase fyab. E youn nan pi gwo pwoblèm ki konn genyen avèk antrepriz k ap bay sèvis yo, se kalite, alò se sèvis aprè vant, e osi ponktyalite yo, epi ann di swivi yo, tout bagay sa yo. Athanase, nou tout nou konnen ke pifò kontra pa w yo ou egzekite yo sou teren an. Poukisa li enpòtan pou ou pou gon sal ekspozisyon pwodui pa w yo? Youn nan rezon ki fè ke nou set up ti espas sa, se paske kliyan nou yo, lè yo chita avè nou, yo ta renmen wè ekipman an fonksyonèl. Yo ta renmen wè zouti POS yo, ekipman POS yo pral achte an, kòman l ap mache. So, kounye a la, nou design espas sa a kote ke, alafwa, nou ekspoze spare parts ke pou pwojè nou reyalize pou kliyan nou yo, epi materyèl evantyèl ke depi yon kliyan vini nou ta renmen achte yo la. So, espas sa a destine a kliyan k ap achte, kliyan nou gen deja, nouvo kliyan e konpetitè nou tou. Pa egzanp, lè w pran yon switch 8 pòt tankou Netgear sa a, ki li menm ki gen 2 pò SFP, ou p ap jwenn li sou mache lokal la fasil. Nou menm nou genyen yo an stòk. So, lè m genyen yo an stòk, nenpòt ki moun nan konpetisyon an gen dwa vini si l bezwen l, l achte l nan men nou. Poukisa li enpòtan pou biznis sipòte kominote lokal? Mwen menm, premye bagay m ap di w se ke biznis lokal yo pèmèt ke peyi an devlope. Biznis lokal yo pèmèt ke li gen yon enpak sou sitiyasyon sosyal peyi. Asavwa, m ap gade. m ap gade isi an, pa egzanp, si m ta pran l kòm yon egzanp. Isi an pèmèt ke de moun ki soti an pwovens, fini inivèsite yo, konekte a des chefs d'entreprise de la place e se pa nenpòt ki moun. Mesye Athanas se yon patwon cool, respectueux et sévère quand il s'agit de travay li. E li trè motive e li gen yon grand vizyon tou pou antrepriz pa l lan. E li ankadre anplwaye, sètadi ba yo fòmasyon, li pa wè sèlman ou vini etanke kontab ou travay kòm kontab, li ba ou yon anviwònman trè laj pou aprann kisa yon kamera ye, kisa yon sistèm POS ye. Donk, avèk mesye Athanase, ou pa limite. Ki enpak ou panse aksè a teknoloji ka genyen sou devlopman peyi Dayiti? Teknoloji ka fasilite e pèmèt ke Ayiti devlope. E ann pran konbyen biznis ki genyen k ap fè biznis sou papye, k ap fè stòk sou papye. Avèk teknoloji, lè sa l ap pi fasil pou yo, pou yo kapab kontwole stòk yo. Kounye a la, nan kisa sa a te ka pèmèt ke nou ede peyi an? Si tout antrepriz sa yo te enfòmatize, li ta pral pèmèt ke moun sa kontwole biznis li mye, donk biznis sa t ap ret fonksyonèl, donk leta t ap gen plis rantre. Donk avèk plis rantre leta t ap gen, sa ta pral vin pèmèt ke peyi sa a tou jwenn plis mwayen pou refouni dè sèvis a plis moun nan popilasyon an. Apa travay, ki lòt bagay ou fè? Kisa ki lwazi w? Kisa w renmen? Pase ti tan avèk fanmi mwen, kil saji ke li yo lòt bò, y ap viv lòt bò, men m gen yon kolaborasyon, alò m gen yon liy de kominikasyon avè yo ase etwat, e fò m di w tou kòm pastan m tou, lè m p ap travay, mwen renmen li Harvard Business Review. Pwochen kote n ap rete nan vwayaj nou an se nan Sid, kote nou pral rankontre avèk pwopriyetè e fondatè yon konpayi bis. N ap tounen talè avèk Digicel Entrepreneur de l'Année. Chak solèy leve, se yon nouvo chans. Se yon nouvo opòtinite. Se yon nouvo pwomès. Se yon nouvo jou. E Digicel la avèk nou a chak etap. Nan travay nou. Nan lekòl nou, kòtakòt lè n ap chèche konesans. Sou wout la avèk nou. Lè n ap kiltive richès nou. Lè n ap vanse biznis nou. Tout kote, toupatou, lè n ap valorize kilti nou, istwa nou. Avèk nou pye pou pye. Tèt kole nan lavi nou. Nan ti moman plezi nou, nan pasyon nou. Ak zanmi nou, ak fanmi nou. Ayiti, Digicel ap toujou la avèk nou. Paske se nou ki fè. Digicel, pi gwo, pi bon rezo Ayiti a. Byenvini ankò nan pwogram televize Digicel Entrepreneur de l'Année. Aswè a, n ap vwayaje nan tout peyi nou an pou nou prezante nou finalis nasyonal kategori sèvis yo. Tanpri, kounye a, fè konesans avèk pwochen antreprenè nou an, Marie Laurette Saint-Fort. Premye travay madanm sa a te fè nan lavi li, se te chofè bis. Kounye a, l ap kondwi pwòp biznis pa li, ki se yon konpayi transpò ki gen anpil siksè e ki gen 2 gwo objektif, bay kliyan bon jan sèvis epi fè yo santi yo konfòtab. Ou se yon fanm ki nan biznis transpò, ki nan biznis otobis. Èske w ka di m kijan lanmou ou genyen pou sektè sa a te kòmanse e kisa ki fè l devlope? Bon, ide a li sòti, bon, apre Bondye m mèt di lan syèl li sòti paske sa k pase pou esperyans mwen lide a vini. Paske depi m leve m jwenn fanmi an nan transpò. E plis mwen te vin vwayaje, mesye mwen marye a, m jwenn li ladan. Se sa k fè ide, lè m vin vize, m wè ide a, m ta pataje sa m gen lan tèt mwen ann Ayiti. Se la l sòti. Si w pa renmen yon bagay a tout ou menm, pou ou wè l p ap mache. Men transpò a m renmen l a tout mwen menm, e sa k fè m wè l mache, li, m ap kontinye l. Di mwen ki pi gwo defi ou te oblije simonte pou fè biznis pa w la devlope? Pwoblèm mwen te rankontre, m te vle fè biznis lan, m te fè omwen 5 a 6 an, 2, 3 zan, 1 an, jiska yon jou, m ap fè reyinyon avè manm APCH, ki di gran stasyon ki gen gwo bis yo, m te kòmanse lan gwo bis yo, m t ap fè reyinyon, m t ap mande prezidan sendika sitou, an nou chanje transpò a non, transpò a pa fasil. Paske mwen menm lè m te sòti yon jou nan yon peyi, m te bezwen al Okay, m pa t kapab, m te chita anndan yon machin, Machin sa a, chofè a te fè m desann li. Epi lè m te wè sa pa t fasil, m te al kote prezidan an, m te mande l, èske nou ka chanje transpò a? Pa t gen yon moun ki te asepte. Tout moun te di non. Gwo transpò yo, yo bon. Te gen yon mesye mwen te mande l, mwen di l, an nou chanje l non, kòm se ou pi gwo otorite transpò Okay. Li di m si m gen nan gwo bis yo vann ba li. Di mwen kijan w fè balans ant fè pwofi epi ofri kliyan w yo bon jan sèvis, konfòtab a yon bon pri. Ou oblije ale sou ton peyi a. Peyi a e konsa l leve, depi nou leve nou jwenn bis yo pa t chè, se 20, 30, 40 dola. Ofiramezi leta monte l, 50, 60 dola. Nou oblije. Pa egzanp, si ou pa fè l konsa, li p ap bon pou yo ki prale, ki tounen, pou yo ale, pou yo retounen. Men, ou, ofiramezi ou ale dousman, dousman, si w t ap dwe labank dezan, ou vin dwe l katran. Men, pa egzanp, nou pran swen machin yo pou yo pa gentan kraze avan, avan pou nou peye bank lan. Ki enpak biznis ou an genyen sou kominote l ap travay ladan l lan? Sitou popilasyon Okay la, li byen chanje, li chanje tout bagay nan lavi yo. Pa egzanp, moun nan te konn, lè l bezwen vin isi, vin nan yon biwo, fòk li te vini avèk de rad pou lè l vini pou l al lakay li pou l chanje l, men kounye a pa gen sa. Li nik vini sòti lakay li tou abiye, tou fre, li nik desann al nan biwo a. Anplis, li nik sòti lakay li, li te konn sòti, fòk se yon jounen l fè nan yon chita nan yon estasyon pou l tann machin nan, men kounye a pa gen sa. M twouve sèvis la ekselan. Alò fò m di depi 2010 m ap vwayaje avèk Transpò Chic. Pou mwen m konsidere se yon delivrans li ye pou mwen, se yon libète. M vin lib kounye a. Nenpòt lè m bezwen vin Pòtoprens, m konnen m ka pran Transpò Chic pou m ale, vwayaj la konfòtab, m alèz, m ka tou abiye m al nenpòt kote. Menm jan si m ap soti Okay, m ka rantre Pòtoprens dirèkteman. Donk m twouve li vrèman byen, mwen m byen apresye Transpò Chic. M te konn abitye vwayaje nan lòt yo, epi gon yon trè gran diferans. Paske lè w lan transpò chik, ou santi w alèz, ou pa gen moun k ap kwense w. Pou mwen menm, m wè tout bagay ale byen. Apa de travay, kisa w renmen, kisa w fè dòt? Moun Lorèt ye a, ki moun li ye? Gen yon jou ou ka leve ou fache, gen yon jou ou ka leve ou kontan. Men e pa tout jou a ou ka fache, men e pa tout jou a ou ka kontan. Alò, jou m leve m kontan, m fè jounen an m rilèks. Jou m leve m fache a, m ka fache pou tout sa k fèt ki pa bon, men m plis kontan ke m fache. Dezyèmman, m pa sot nan yon fanmi ki renmen ri toutan. Fanmi an se mache yo mache. Papa m, li leve, depi l leve, li montre nou fè yon bagay, sa nou fè a, sa m bezwen fè a, toutan m pa rive ladan, kè m p ap kontan. Baze sou pwòp eksperyans pa w, ki konsèy ou ka bay yon moun ki vle rantre nan fè biznis? Konsèy m ap ba yon moun ki ta renmen monte yon biznis, menm si w gen yon dola nan men w, menm si w gen 5 goud nan men w, ou vle fè yon biznis avè l, w ap fè l. Depi w gen volonte, w ap fè l. Se konn kòman w ap kòmanse, konn kote w vle a, kote w sòti, kote w vle rive. A yon sèl grenn machin mwen te ye, men kounye a konbyen? Bon, m pa ka konnen, men gen anpil. Kounye a, n ap pran direksyon pou nou ale Senmak, pou nou rankontre yon jèn gason ki pa konn sispann kreye nouvo aktivite. Alòs te gen yon lè, li te yon senp mesaje nan yon garaj machin, li vin tounen jounen jodi a yon pwopriyetè yon ekip biznis li regwoupe anba non Easy Entreprise. E kòm si sa pa sifi, li gen de solid plan pou kreye anpil lòt biznis. Di m kijan ou te kòmanse nan fè biznis epi ki konpayi ou te kreye an premye? Biznis sa a nou wè la a, se Easy Auto Parts. Donk li pa t Easy Auto Parts, se motosiklèt ke m te kòmanse ap ranje, aprann ranje, e m vin ranje. Donk, lè m kòmanse ranje yo, mwen vin fè motosiklèt la, metye a tounen yon komès. Jodi a, nou pase de motosiklèt epi nou vini kòm Easy Auto Parts k ap desèvi yon popilasyon atibonisyèn ke tout moun satisfè. E jodi a, nou agrandi pou n inove tout lòt biznis ke ou wè yo la a, men men manman an, donk tout lòt yo se pitit. Kijan ou fè pou asire ke bezwen kliyan w yo konble? Pou mwen jere bezwen kliyan, mwen konnen kisa yo bezwen, mwen chèche konn sa yo bezwen, epi mwen menm m al chèche founisè pou ke mwen achte pou m ka pote pou yo. Donk, nan tou sa, mwen konn senkwonize yo epi pou mwen redevlope partnership la avèk kliyantèl la. Di nou pi gwo defi ou fè fas e kijan w te simonte l. Se an 2004, yo kidnape yon kamyon machandiz mwen a 50 000 dola ameriken kredi ke m te pran Pòtoprens pou m te vin Senmak, yo te al avè l a tout kamyon an. Apre sa, mwen vin ouvri estasyon gaz lan, ke se yon biznis ke m pa t konnen, epi te gen yon lik, mwen prete kòb nan men 3 moun, 2 bank, yon patikilye, sou 3 mwa mwen pèdi 2 500 000 goud e m kanpe 2 bra ouvè, mwen dwe labank pou m te peye e kòman pou m fè rekòmanse? M al reprete ankò pou m te ka rekòmanse jodi an, mwen kenbe avèk kouraj pou ke volonte a fè m rive fè gaz la mache, fè oto parts la mache, e menm vin gen restoran otèl. An palan de otèl ou, di nou poukisa ou te kreye l e ki objektif ou genyen nan sektè sa a? Otèl lan, se epòk kanaval e Gonayiv, mwen te di ke m eseye fè yon inovasyon. E mwen gen otèl lan tou, ki se yon otèl m ap eseye pou ke mwen fè yon 11 chanm, men vizyon m, se rive gen 50 chanm dotèl nan espas m genyen la a pou ke mwen ka konpetite kèlkeswa otèl ki nan Côte des Arcadins. Ebyen, jan ou fèk esplike nou an, pi gwo defi w, pi gwo objektif ou, se fè konpetisyon avèk gwo lotèl sou kòt nò a. Èske w ka di nou ki plan daksyon ou gen pou sa? La a, de pòt sa yo mwen fè l, se pou mwen kapab resevwa kliyan yo. Kliyan yo ap soti la a, machin nan, depoze kliyan la pou l antre anndan otèl lan. Donk, space sa a, nou wè wòch sa yo mwen gentan prepare pou ke mwen klotire yon pati nan teren an, paske teren an anpil, jisteman pou m kapab fè yon pisin la a, epi apati de pisin nan mwen pral kontounen yon 50 chanm pou pwojè nan 5 an a veni an. Èske ou panse se enpòtan pou biznis sipòte kominote lokal yo? Jodi a nan on peyi kote ke mwen kwè fò tout jèn antre nan menm sa m ap fè la a. Paske lè m gade mwen menm plezi m nan enpòtans sa a, se lè m gade kantite anplwaye a laj mwen ke mwen bay. Donk moun sa yo, y ap viv anndan biznis la pa rapò a fanmi yo tou ke y ap ede. Mesye Wesner Dornaison se yon pwopriyetè ouvè, se yon pwopriyetè ki fasilite moun k ap travay ansanm avè l, ki gen yon ouvèti despri e ki pèmèt anplwaye k ap travay bò kote li omwen benefisye de lajès li. Ou se yon antreprenè ki reyisi, ki konsèy ou ka bay moun ki vle fè biznis? Pa gen de mo. Pa janm bay manti e sa w ap fè a fè l dwat. E avèk pèseveyans, w ap avanse paske pa gen anyen k fasil, pa gen anyen ki dous, tout sa w ap fè fò w jwenn difikilte e se difikilte a k ap pèmèt ou ki ba w angrè pou avanse. Pa janm dekouraje nan vi w e avanse avèk pèseverans e w ap reyisi kanmenm. N ap retounen nan yon ti moman pou nou entwodui yo pwochen finalis nasyonal nou an nan Digicel Entrepreneur de l'Année. Chak solèy leve, se yon nouvo chans. Se yon nouvo opòtinite. Se yon nouvo pwomès. Se yon nouvo jou. E Digicel la avèk nou a chak etap. Nan travay nou, nan lekòl nou, kòtakòt lè n ap chèche konesans, sou wout la avèk nou, lè n ap kiltive richès nou, lè n ap vanse biznis nou. Tout kote, toupatou, lè n ap valorize kilti nou, istwa nou. Avèk nou pye pou pye. Tèt kole nan lavi nou. Nan ti moman plezi nou, nan pasyon nou. Ak zanmi nou, ak fanmi nou. Ayiti, Digicel ap toujou la avèk nou. Paske se nou ki fè. Digicel, pi gwo, pi bon rezo Ayiti a. Pa gen manti nan sa, peyi Dayiti chaje moun ki gen mantalite antreprenè. E se bi nou lè n ap montre w bèl avanti sa yo pou nou ankouraje w ou menm tou tounen yon antreprenè. Vwayaj nou an ap rapousuiv nan nòdès peyi a, nan vil Wanament, pou nou rankontre pwochen finalis nou an. Lè an 2003, siklòn Jàn te kraze tout bagay li te travay di pou l te reyalize yo, Doktè Presner Louis te ka fasilman dekouraje. Men olye de sa, li reprann tèt li e li rekòmanse pi fò ankò. Kounye a, l ap dirije youn nan klinik ki pi modèn yo nan pwovens peyi Dayiti, pandan l ap ofri bon jan laswenyaj a moun Wanament yo. Di nou kijan w te kòmanse Snerose Polyclinique? Après mes études universitaires, mwen etidye an Repiblik Dominikèn, à la UAS. Mwen retounen an Ayiti, mwen te jije nesesè ke mwen kapab kreye yon aktivite. Le 26 avril 2009, donk nou inisye avèk yon klinik kote ke nou te gen sèvis medsin jeneral e jinekoloji, epi sèvis de sonografi, une petite pharmacie, e nou kòmanse bay sèvis. Fè biznis nan peyi Dayiti toujou yon gran defi. Sektè medikal la, eben, li pa yon eksepsyon. Kijan w simonte obstak ou te rankontre yo? O debi, pa egzanp, lòske nou t ap bay sèvis lan, ke, paske vil Wanament pa gen kouran, nou oblije bay li avèk enèji. Imajine w ke w ap mete gazolin chak jou nan jeneratè pou fonksyone, pou sèvis leswa, w ap peye medsen de gad lan, peye enfimyè, e pa gen kliyan ki vizite w non plis tou. Donk, mwen panse ke se lespri de pozitivite sa ki pèmèt ke mwen, malgre difikilte ke mwen rankontre, men sa pa pèmèt ke nou fè bak, sinon avanse vè lavan. Ki objektif ou genyen lè w ap sèvi peyizan yo? Mwen la paske mwen atann gen kliyan ki bezwen sèvis mwen an. Pa konsekan, mwen genyen pou devwa pou mwen bay yon sèvis de tay ki a la wotè de kliyan an, lòske l vini kapab satisfè. Prensipal objektif mwen se satisfè dezi kliyan lòske li vizite mwen. Èske w ka di mwen kisa ki fè klinik pa w la diferan? La ke nou fè akouchman pou pasyan nou yo. Donk, yon fwa ke pasyan pa ka akouche pou yon rezon ou lòt, nou transfere l de se kote nan sal chiriji an. Epi la, nou entèvni si pou yon sezaryèn oubyen yon histerektomi, an ka ke nou gen yon atoni iterin. Donk, nou gen enstriman sa kapab wè la ke pou pasyan yo, si moun k ap senyen, gen cautery, gen suction. Donk, nou kapab bay sèvis ak pasyan. Nou fè le maximum ke pou nou ka asire nou ke kliyan an ap jwenn yon bon sèvis e ke nou asire nou ke li kapab soti an byen, an pafèt sante. Donk, ou ka wè diferans lan ke nou gen chanm pou timoun apa, chanm pou granmoun apa. Sa se fè diferans lan e nou pa dakò moun kouche atè a, ban sa moun nan chita lajounen, leswa l kouche sou li, pou moun pa chita atè. Sa ki make diferans ak lòt kote yo. Èske w ka di nou ki enpak ou genyen nan kominote w ap sèvi a? Klinik lan, li pa pou doktè Louis, men se yon patrimwàn pou la rejyon di Nòdès, poukwa pa tou le peyi, paske gen moun ki soti atravè sant Artibonite e menm Wès ki vizite nou nan sant, nan klinik lan. Mwen menm kòm medsen asistan, m toujou santi m fyè depi lè m te rankontre avèk doktè Prestin pou m travay avè l an kolaborasyon. Donk, jiskaprezan m santi m fyè dèke m ap travay avèk doktè Prestin nan Snèròz Poliklinik kòm kolaboratè e mwen menm kòm medsen asistan. Li respekte anplwaye li. Li gen respè pou tout moun, pou tout kliyan l, e menm moun ki pa kliyan l, moun ki konn ap pase deyò an tou, li respekte tout moun. Pou nou, nan antrepriz sa, motè prensipal la, moun ki pli enpòtan pou nou pami tout staff la, se kliyantèl la. Se yon klinik ki bay trè bon sèvis. Donk, depi ou vini la, de tout fason, w ap jwenn rezilta kanmenm. Èske w ka di nou kijan ou wè Snérose Polyclinique nan 5 an? Men nan 5 an, mwen wè ke gen avni, mwen wè ke yon Snérose ki pwospè, kote sèvis yo bokou pli elaji e ke tout moun kapab jwenn sèvis ke n ap ofri yo a avèk mwen de difikilte. De nos jours, pa egzanp, nou pran asirans maladi, nou gen patenarya avèk kèlke konpayi dasirans, sa se deja yon avantaj pou popilasyon k ap frekante klinik lan. Ou reyisi lan yon sektè ki trè difisil. Èske w ka di nou kisa ki enpòtan pou moun reyisi nan sektè sa a? Donk, m panse ke tout chèf antreprenè, medsen ki ta renmen envesti nan domèn medikal lan, donk peyi a bezwen sa. Donk, kwè dabò yon sèvis de kalite dabò, epi gen sa yo rele espri de sasèdotal dabò, se lasante dabò, epi lajan vini aprè. Men se pa lajan dabò paske on a afè avèk vi. Dabò se vi moun nan dabò, answit rekonpans lan aprè. N ap tounen Pòtoprens, dènye kote n ap rete, se pou nou rankontre yon jèn gason ki sanble te destine pou siksè depi li te trè jèn. Anfèt, li te gen sèlman 15 an lè li te patisipe nan yon pwogram konpetisyon pou jèn antreprenè nan Kanada. Depi moman sa a, Jean Conille mete sou pye anpil diferan biznis. Kounye a, ann nou koute istwa pa li. À l'âge de 16 ans, un événement allait remodeler votre vie. Dites-moi comment votre mère vous a inspiré à commencer votre première entreprise. Effectivement, à l'âge de 16 ans, ma mère décède d'un arrêt respiratoire. Et j'étais toujours très proche de ma maman. Et j'ai toujours voulu avoir une entreprise qui réussisse parce qu'elle a essayé tellement d'entreprises. C'était une femme d'affaires aussi. Et c'était toujours un échec parce qu'elle avait un grand cœur. Et j'ai voulu faire quelque chose, j'ai voulu créer une entreprise qui allait réussir. Et à 19 ans, j'ouvrais ma première entreprise à Montréal qui s'appelait justement les entreprises Marie Darbouze, en mémoire de ma mère. Cette entreprise était une entreprise de télécommunication et cette entreprise a eu un grand succès. Finalement, je me suis fait connaître dans les affaires à Montréal grâce aux entreprises Marie Darbouze. Jean Conille, vous êtes un entrepreneur en série. Parlez-moi de vos nombreuses entreprises et comment vous les avez créées. J'ai fait des affaires un peu sur trois continents. J'ai travaillé dans le domaine surtout de l'Internet. J'ai travaillé avec des casinos sur l'Internet. J'ai travaillé au niveau du financement et dans l'immobilier. Donc, il n'y a pas eu seulement que Miami. J'ai vécu un certain temps à Saint-Martin, à Terre-Basse. J'ai fait des affaires également à Antigua. Donc, j'ai un petit peu bougé partout. Un peu plus tard, je décide de poursuivre mes affaires en République dominicaine parce que je voulais me rapprocher absolument d'Haïti. Mais je ne pensais pas qu'il y avait des opportunités d'affaires en Haïti à ce moment-là. Je rentre en République dominicaine où je démarre une entreprise de développement de logiciels grâce à un associé de la Finlande. Nous travaillons dans la zone franche. Nous avons encore cette entreprise qui est une entreprise qui emploie déjà plus d'une cinquantaine de personnes. Et c'est l'une de mes principales entreprises actuellement. Avèk antrepriz ou a Autogaz, ou fè enstalasyon sistèm gaz pwopàn pou taksi ak taptap. Di nou poukisa sa a se yon bon lide. Premye enpak lan se enpak ekonomik lan. Gaz pwopàn lan vann prèske mwatye pri gazolin. yon galon gazolin se 200 goud, yon galon gaz pwopàn se 110 goud. Donk, pa konsekan, li pèmèt ke chofè yo fè yon ekonomi sibstansyèl. Pou yon chofè taptap, yon chofè transpò piblik, sa reprezante ke li pral double revni li, pafwa menm triple revni li. Donk, si li te konn ap travay lontan e li te konn ap fè 150 dola pa mwa, li pa t ka bay pitit li manje, li pa t ka bay manje lakay li, kounye a, l ap fè 250 dola, 300 dola US, l ap fè 15 000 goud, 20 000 goud. Donk, kounye a, omwen, li ka kòmanse okipe fanmi li, li ka gen yon sèten desans nan fason l ap viv lan. Nòmalman, gaz la fè anpil travay mwen, paske lè m ap travay avèk gazolin, mwen te konn ap boule 300 dola, avèk gazèl, mwen boule 200 dola. Sa vle di mwen ekonomize 100 dola chak jou anplis ke sa m te konn ap fè sou gazolin. Èske w panse li enpòtan pou nou fè pwomosyon respè de lanviwònman nan peyi Dayiti? E selon ou, kijan pou n ta fè pwomosyon sa a? Enpak ki konsène nou sitou ane sa a, se anviwònman an. Anviwònman an se youn lan enpak lè pli enpòtan paske tout lajounen nou tande ke gen kansè ann Ayiti, nou tande timoun ki gen opresyon, nou tande timoun ki gen pwoblèm o nivo de poumon yo. Tout bagay sa yo di an jeneral akoz de fimen ke dyezèl avèk gazolin degaje. Gaz pwopàn lan pratikman pa degaje de monooksid de nitwojèn. Donk n ap sove lavi. Chita sou yon bonbòn gaz pwopàn nan yon machin kapab parèt yon ti jan bizar. Kisa w ka di nou sou sekirite sistèm sa a? Nou remake ke li sanble anpil tank ke nou sèvi avèk lakay nou, men se yon tank ki fèt avèk yon konsistans ki 10 fwa pi konsistan ke tank ke nou itilize nòmalman lakay nou lè n ap fè manje lan recho, lan fou. Se yon tank ki fèt avèk 3 pous e demi asye galvanize. Gen plis de 44 milyon de machin nan lemonn k ap sèvi avèk pwopàn. E gaz pwopàn ap enstale depi plis de 40 an nan machin nan lemonn. Ofèt, 60 an ke y ap enstale. Donk, pa gen anyen ke n ap fè la ki pa abitye fèt nan tout lòt peyi devlope. Dayè, Ozetazini, otobis skolè, anbilans, machin polis, yo sèvi avèk menm kit sa a ke n ap enstale an, yo sèvi avè l regilyèman. Chak jou w ap gen plis kliyan. Sanble yo satisfè de sèvis w ap bay la. Èske w ka di nou ki relasyon ou gen ak kliyan sa yo e ak teknisyen pa w yo? Tout chofè yo fè pati de asosyasyon chofè machin ki sèvi avèk gaz pwopàn. Donk, se yon grann famiy nou ye. Lè nou vin la, mesye yo, youn konn lòt. Si nou gen ti pwoblèm teknik, yo al pale ak mekanisyen yo. Si yo gon bwi yo tande, oubyen si yo gon bagay ke yo pa konfòtab avèk, yo ka pase la nòmalman apre 4 è. Yo fè yo verifye gratwitman machin lan pou yo, gade pou wè si gen koreksyon oubyen si gen yon kalibrasyon ki pou fèt. Donk nou fonksyone la tankou yon grann fami. 5 finalis nasyonal sa yo ki pataje avèk nou jounen jodi a istwa yo, pral kounye a vanse pou patisipe nan gala final nasyonal Digicel Entrepreneur de l'Année a. E youn ladan yo kapab tounen pwochen Digicel Entrepreneur de l'Année 2015 lan. San mank, nou pral pote pou ou lakay ou gala final nasyonal la. Pandan ekonomi ayisyèn lan ap grandi e ap devlope, sektè sèvis la, menm jan nan tout peyi an devlopman, kapab tounen pi gwo sektè k ap anplwaye plis moun nan peyi Dayiti. Pandan ekonomi ayisyèn lan ap grandi e devlope, sektè sèvis la, menm jan nan tout peyi an devlopman, ap tounen sektè k ap anplwaye plis moun nan peyi Dayiti. Antreprenè sa yo rive eksele yo tout nan biznis pa yo. Epi y ap kontribye pou fè peyi Dayiti tounen yon kote moun viv pi byen epi travay pi byen tou. N ap bat yon gwo bravo pou tout sa yo fè deja. E n ap swete bèl aksyon sa yo rive enspire lòt moun. Seri Digicel Entrepreneur de l'Année jwenn sipò sponsò ki rekonèt enpòtans sipòte antreprenarya nan peyi Dayiti. Sponsò sa yo rekonèt tou wòl fanm ak gason sa yo ki se de modèl ap jwe nan ede konstwi ekonomi peyi nou an. N ap remèsye Camtel, Ericsson, National, Talk, Pool ak Technomoteur. N ap remèsye tou patnè medyatik nou yo, Le Nouvelliste, Radio Télé Ginen ak Télévision Nationale d'Haïti. Semèn pwochèn, nou pral fè konesans avèk finalis nasyonal nou yo nan kategori emèjan an. Mwen deja kontan anpil rejwenn nou nan 7 jou ankò pou yon lòt seri Digicel Entrepreneur de l'Année. Ann atandan, m ap di nou orevwa.